Respè. Jan nou te di l la, sè ke 2009, Cap Haïtien Chéri, Cap Haïtien Je t'aime, se yon mizik jiskaprezan k ap jwe, k ap fè firè. Kote ke maestro a te vann Cap Haïtien, e nan mizik sa a gen anpil moun Okap ke maestro a site, ke li grandi avèk yo, ke m pa bezwen site. Men jodi a, Cap Haïtien, fanatik yo deside tounen valè a ke li te fè pou Cap Haïtien. Jodi a, Cap Haïtien se yon destinasyon kote ke se sèl koulwa, m ta ka di, ki egziste ant rès peyi a e entènasyonal la. Se vre ke yo pa retounen sa yo dwe retounen pou fè Cap Haïtien bèl, pou fè l pwòp jan li dwe ye a, men Cap Haïtien se li ki kenbe peyi a jodi a. Se pa pou san rezon ke nou la a, nou vin mete Litchi an valè e li kontribye nan valè sa pou fè Cap Haïtien yon destinasyon. Jodi a li te enpòtan pou nou mete ikon sa a, valè sa a, ke pou nou menm panse ke se yon anbasadè pou nou menm o Cap Haïtien, se yon anbasadè pou peyi a, se yon anbasadè pou le Nò, ke nou panse ke li te enpòtan pou ke nou deside sa. Plas la, pou yon fwa, ap tounen yon plas des artistes. Kote ke se espas kote ke tout atis ki fè valè nou menm nan mizik, nan ar, nan kèlkeswa kote ye a, yo kapab vin mete moniman yo la. Nou reve wè Maestro Eric ta ka la tou. Nou reve wè tout mizisyen Tropicana, Daniel Larivière, moun ki fè valè. Nou reve wè tou fanatik Nu Look yo ta ka mete Arly Larivière la tou. Se yon espas ki, sa k ap fèt la a, se pa bagay n ap fè pou yon gwoup moun oubyen pou yon moun, non. Se Cap Haïtien dabò, jan Doukou di l la. Se vre ke inisyativ la de fanatik Klass, nou menm kòm minisipalite nou gen enterè tout sa k ap fèt pou le bien de la commune, pou byen vil la, fò n akonpanye l. E jodi a se Richie, nou espere wè lòt fanatik yo pran menm inisyativ yo pou yo fè plas la pi bèl avèk atis pou ke sa sanble yon lòt bagay. Jodi a, n ap gen chans, n ap pase, n ap fè posiblite a pou ke Maestro Richie nou konnen li gen ti malad, ou konnen. Li la, e vini, li lakay, l ap di, li lakay anm, li lakay, e n ap pèmèt ke li menm, li kanpe pou ke nou kontinye pwogramasyon an, pou n avanse. Maestro, e tout jounalis, tout moun Okap, tout fanatik Klass, e Ayiti tankou laba, yo san zo, y ap tann sa bagay la ye. Men byen avan ke nou di sa bagay la ye, byen avan ke ou wè sa bagay la ye, menm si ou poko janm konnen anyen, n ap pèmèt ke ou salye fanatik Klass yo e salye tout moun ki pran inisyativ sa. Bon. Ki kote? Kòman mitan, Maes? Kòman mitan? Sorry, m gon grip, so pran konsa mwen, mèsi anpil. M pa konn nan kisa m ap vin la, Hervé pa di. Ok, men, bon, son bèl sipriz, but mwen m panse se non lòt. Paske m t ap gade nan videyo, paske m rantre talè a la. Mesye rantre yè, m wè se te bèl fèt, mwen m panse fèt la te fini. Epi manadjè a di m vin la, mesye ap desann nou bagay, epi lè m parèt la, m wè sa. M ka petèt gon ide pandan m la, m pa timoun piti. E mèsi, se, you know, ou wè lè w ap fè sa w gen pou w fè a, lè w idantifye sa w vin sou tè a pou li a, fè l sans aucune arrière-pensée. Jis fè l. Menm lajan, pa kite se lajan ki drive ou. Pa kite se lajan ki fè w ap fè sa ke kè w di w. Lajan sipoze vini, rekonpans, whatever it is, ap vini, men fè l pou ou paske ou idantifye se sa w vin fè la, se sa w konn fè, se sa w ka fè, se kontribisyon sa ke w ka bay. Mwen se nan espri sa m te kòmanse jwe nan Mamit, m pa t panse a moman sa jodi a. M te senpleman reve li. E pandan m t ap grandi an, ou pa t gen dwa reve nan peyi sa. Paske depi w reve se fou fou. Ou konprann? So lè yo wè m avèk Mamit yo, se yon timoun fou yo te wè. E erezman, ide an se kòmanse. Kèlkeswa sa w vle fè a, premye bagay la se kòmanse. Dezyèm bagay la, konsistan. Fè l nèt ale. Pa kanpe paske lè w pral eklate an, lavi pa di w li. Lanati pa di w li. Ou konn give up lavèy ou pral eklate. Sa vle di si w ap fè l, e dayè, pa konte konbyen fwa w tonbe, se konbyen fwa w leve pou konte. Paske li p ap janm fasil, kèlkeswa sa l ye a. Syèl la, syèl la se limit lan. Kèlkeswa sa l ye ou vle fè, ou met nan tèt ou an, kòm ti jèn nou ka reyalize l. Se jis kòmanse epi konsistan avèk anpil disiplin. Se sèl sa mwen m pa gen okenn sekrè, se sa m te fè. E mwen menm m te fè l nan yon epòk yo pa t vle m fè l. Ou konprann? Men, m santi ke se involve, se kòmsi se menm tanperaman tranzit sa a ke nou menm Ayisyen n ap viv ladan l, se ke nou pral kite, nou pral pati, ki fè nou pa kè. M sot ap pale avèk majistra a la, m di majistra a fò l ouvri yon chanèl pou l pale avè nou. Paske mwen menm si m majistra yon kote, se avèk sa kote a ban mwen m pral fè kwakseswa. Se pi move djòb yon moun ka genyen nan moman sa la, se djòb politik. Paske tout bagay sou do pandan ke ou pa gen anyen nan men w pou bay oken sèvis. Bon sa m di m di misye sa, m di majistra a fè yon jan pou l pale avèk moun yo pou moun yo konnen ki sa l ye, pou enplike moun yo. Konprann sa m di w? Pou lè n pa gen yon bagay pou n konnen rezon ki fè n pa genyen l. Si pou n fè yon kòl yon kote ki wo pou n fè l ansanm avè l. Avèk kikeseswa ki nan gouvènans lan. Li ekstrèmeman enpòtan. M p ap twò long, se mèsi, mèsi m ka di. M byen kontan m pa pou kont mwen la, m avèk ekip mwen. Byen ke nèg yo epapiye la un peu partout. Pipo, Carlo, Ti Papi, Cadelouse, e Soso, e Pozo lòt bò a la. Hervé gen anpil kont pou l rann mwen sou bagay sa paske m panse fèt la se te yè l te ye. So, mèsi anpil. Mèsi anpil. Se pa sèl Hervé, e Harry Moïse, e tout mesye Klass yo nèt, e Ti Guy, Atlanta, yo di ke nan moman sa a, se ou ki pral montre moun yo ki sa k kache dèyè bagay sa a. Si se. Si se. Mesye, avan m fè bagay sa a, dènyèman yo fè bagay sa Miami pou yon jwè baskèt m renmen anpil, ki rele Dwyane Wade. Bagay la pa sanble a Dwyane non. Ok. So, wè sipriz lan m pral pran ansanm avè nou. M swete m rekonèt moun ki dèyè a la. Ok. So, se sa pou n rale. Mesye jis bay zoom mesye, bay zoom sèlman. Se sa konsa. Ki la n prale? Yo ba nou sizo pou nou koupe? Kite Richie la sèlman. Kite Richie la sèlman. Michou Klass, Dany Etienne, Manager Hervé, m ap kontinye, m ap kontinye. Sipriz. M ap kontinye. Pierre Klass, Paul. Èske sa va Maes? Mesye, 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 mesye. San sipriz. Ankò. Genlè nen an sanble. Nan nen. Sa ki wè l ki konnen ki jan l look. Si se pa sa l ye, pa kite m pa m ap Nou poko wè l. Nou poko wè l. Yo bay mas. Ah, yo bay mas. Hey, yo bay mas. Mwen ka di se onè e merit a Jean Hérard Richard Ti Richie, maestro légendaire du groupe Total Klass, multi-instrumentiste, virtuose, arrangeur visionnaire et compositeur d'exception, en reconnaissance de son immense contribution à l'enrichissement, à l'épanouissement et à la promotion de la musique haïtienne ainsi qu'à la préservation.